Bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Byenvini sou chanèl Arana 509 la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a kisa l ye? Nou pral fè yon labouyi avwàn ansanm avè m. Sa n ap bezwen pou n fè labouyi avwàn nan, n ap bezwen, premyèman n ap bezwen avwàn nou, n ap bezwen esans, kanèl, lèt, sik, epi sèl. Rete swiv avè m pou n ka wè jan labouyi a ap fini. N ap mete kanèl, nou ka sèvi avèk ni kanèl bwa, ni kanèl etwal la. So mwen menm m sèvi avèk kanèl etwal la. Epi n ap mete sèl. Gen moun ki blende avwàn nan. So pa m nan mwen kite li byen tranpe. Apre sa pou mwen mete li nan dlo a. Chak moun konnen yon fason diferan. Epi gen moun tou ki mete lèt la bouyi depi nan kòmansman pou yo ka fè avwàn nan. Se konsa mwen konnen mwen menm. Kounye a dlo a fin bouyi, byen santi bon, kounye a m ap mete avwàn nan ladan l. Sa se avwàn nan ki byen tranpe. Kounye a mwen fin mete avwàn nan, nou pa mete li anba gwo dife. N ap kite li fè yon ti tan pou li ka kwit. Kounye a avwàn nan byen kwit, nou ka wè avwàn nan byen bèl. Nou pral mete lèt la kounye a. Pat lèt ladan l. M ap mete 2 bwat lèt. Kounye a m fin mete lèt la yo ladan l, m ap brase l. Kounye a m ap mete sik la, m pa bwè anpil sik. Nou ka wè jan avwàn nan byen bèl. Sa sifi. Kounye a n ap brase sik la pou n kite sik la byen kwit. Fò n kite sik la byen kwit nan avwàn nan. Kounye a m ap mete esans lan. Mèsi avèk chak moun ki toujou ede mwen nan fason pa yo, ki toujou pataje videyo mwen, ki toujou gade, ki toujou like, ki toujou kite yon bèl kòmantè pou mwen. Mèsi. Kounye a labouyi a fini timoun, bwè avèk mwen. Deja mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a, ki pral pataje li avèk fanmi w, zanmi w, se fason sa ou ka ede mwen. Se la mwen mete fen nan videyo a timoun. Tchao, n ap wè nan yon lòt videyo.